L ou kòm fanm, se sa m te toujou gen kòm rèv. Se sèl fi k toujou avè m nan razè m ak nan mizè m. Sèl ti manmi ki ban m valè m, ki pa janm pouse m aleksè. Ou s on melodi, ou s on melodi, ou s on amoni ke tout melomàn anvi tande. Ou s on melodi, ou s on melodi, ou s on sapoti ke lemond antye anvi goute. Ou tankou manje, depi m wè w mwen ta manje. Tankou piwili, depi m wè m anvi souse. Tankou yon lang, depi m wè w m anvi pale. Tankou yon sen, depi m wè w m anvi kriye. Papa! Papa! Sa Nayou gen? Oh! Sa Nayou gen la? Sa w di la, Nayou? Nan spò m t ap, m wè ti medam yo prale, papa, m t ap di w m pral nan spò. Sa w di m la, nan spò ou prale? Nou pral nan spò? M ap vini. Non papa, pantalon sa e non e spò w al papa, e chòt pou pran. An chòt. Bagay sa yo, gade w gade yo sèlman ou gentan fini wi. Zèb sa yo pa rèd, la yo pa tankou lòt kay, ou jwenn bon zèb la. Prese mwen fini. Ti Bòkò! Nayou! Ey, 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 kanpe, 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 vin non. Bon, lè fò pa ka kouri. Jodi a pa gen kouri ankò non. Non, pa gen kouri ankò. Bon, se touye l bezwen touye w pou l ka ale. Non, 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 non. Gen mouvman ou p ap ka fè non, patwon. Pou do, pou do, pou do bare. Fò w bare dèyè. Gen mouvman. On ti kout mwen si m bon tou, pase. Mwen k ap fè spò, ou pa ka fè spò. W ap bare. Non. Tripotay parèy ou. Sèl ou menm ki konn fè spò isi. Pran e kote w pran. Be touye. Papa menm bese nou. Bese ki bò? Ou deja gwo deja, bese. Sou vant mwen m pral bese a. Sou vant mwen wi. Menm si m sexy, e pa manje m manje. E pa manje, ou manje ou pa jwenn. Bon tou ou pa ka fin manje. Ou tou ou pa ka fin manje w ap ban m rès la. Ou ka manje ke mwen, m fè pòz. Bon e pou rès mwen w ap travay. Pou rès ou m ap travay, m ap veye w tou. Papa m pa fè spò ankò non, pa wè ti nèg sa eskize m non. Espò n ap fè, ann fè spò. De 3 jou patwon m gwo nèg. Apre jodi a pa gen spò ankò non. Pa gen spò paske touye l bezwen touye w, li bezwen kase vant lan. Bon. E ba yo, e konsa, wi. La yo nou fini wi. Ba yo di, m fatige. M pa fatige pase m non. Bagay inivèsite sa m te dwe fin avè l deja. W ap mande. Ou p ap antre? M ap antre wi. Kote m al wè papa w? M ap antre yo menm Wood. Kiyès k ap antre menm? Sa m pral fè kay fi sa? Ou la la Woodlove, kisa? M al ale m. Tifi sa l p ap janm kite m. Sa sa. Non, pa vini non. Wi! Yes! Oh! Ou pa konnen pou ou fè baryè a? E pa te ou menm. M pa konprann ou. Gade ta ti gason. An sa m ap sou li la. Oh, pitit patwon, ou se yon bèl moun wi. Lage l nan men m non. Ey, konprann, kontwole w. Ou lè m vin a zanmi m la kontwole w. Fèmen bouch ou tande. M ap fout de dwèt mwen nan je w isi a tande. Ou pa t fouye l nan tounen m pito. Ou pa konn jòj. Ou vin nan tou ti pit la m tou ban pou m souse. Maldit. Ou toujou ap fè stil. Men kote papa m sot a. Mwen toujou ap bay la menm pise ou pap jete. Mwen konnen ou menm, kote jwenn a. Pa pa m ou menm m pa konn kote jwenn a sos sal sa ou fè a non. Se sa l ye. M pa bon, m pa XXXX. Zoom, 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 zoom. M pa wè l konnen. Wi, li bezwen konnen. M vin la fò m wè l, fò m pale avè l. E pa sèl mwen pou m zanmi non. Ok. Ki sa non madanm? Mèsi anpil frè, mèsi pou tout sa m pa ka manje. Vrèman fatige. Ou menm sèlman fatige pitit, ou pa gen anyen lakay ou a? Ou pa bon anyen? Men manje nan men m bay ti pès la fè yon bagay mwen lòt bò m pa konnen si l ap fè l. Ok, ok, ok. Dakò. Wi patwon! Hey! Wi patwon! Patwon! Ah patwon nou la patwon. Oh patwon e pa tout pwòp li fatra. Oh José m ap pran swen isi a nou menm. Hey patwon. Oh oh. Gon ti chelèn ki vin la patwon. M pa konprann jan sa. Sa w vin pran. Li tou vin ak yon ti chelèn sa fè kè m kontan konsa. On sèl bagay sa. Ki nèg la mesye? Ban mwen non patwon. Ban mwen non patwon. Ban mwen non patwon. M ap pran swen isi a. Ban mwen non patwon. Wè, m di w sa m ap revoke w isi a. Non patwon pa revoke m. Dènye moun ki te revoke m nan patwon, nan batè wi. M bezwen w tou wi menn. Anben ok patwon, m ap vin jwenn ou talè patwon. M ap fin pale. Seryezman, bagay inivèsite sa m te dwe vin avè l mwen menm. Ou t ap priye Bondye pou vin ak la, se klè koulè la Koulè ou te. Toujou konsa ou menm, toujou konsa wi. Oh cheri. Oh, bonswa papa. Ah ah, e ou antre bonè ebe. Wi, yo la konn achte bonè wi. E pa yon zanmi la? Wi, zanmi m wi, nan inivèsite a, l te bezwen rekonèt ou. E de li ou t ap pale m nan? Wi, Woodley Love. Oh, ti pitit trè janti wi. Wi, trè saj. M wè sa wi, ou konnen m di w nan lari a, ou konn ki moun pou frekante. Wi papi, e sa fè m konnen sèl li m genyen kòm zanmi nan inivèsite. M byen kontan rekonèt li. Wi, ke mwen menm tou m byen kontan. Èske l konn toujou ap pale m de ou? Wi, li toujou di, li toujou di l gon zanmi e mèt di e sanse ke li, ou konprann, jous li fè w konfyans ou menm ou fè l konfyans. Men sa m te di tou, mwen pa sèl menm pou m zanmi, fò m ka vin lakay li pou m pale ansanm ak papa l tou. Vwala, bon timoun ou ye, m apresye w anpil. Ebyen, e m ap vire, m ap antre anndan an. M ap vini. Ebyen, ok tonton. Ok cheri. Dakò. Ya. Papa vrèman cool wi. Wi, cool. Se yon moun ki trè cool. Relax ou, nou konn sa jan nou ye. Wi, nou pa, m pa janm nan diskisyon avè l. Anben sa l ye. Paske nou konnen m pa janm gen tan, li pa vrèman gen tan. Ou wè l annik antre la sot, talè pou l soti ankò. Men sa l ye, e konsa l ye, sipoze relax la. Bon, m pa prete non, cheri, paske w konnen. Pès la, lakay la, m pa wè sa l fè pou mwen. Ebyen, m ap mete w pi devan. Pa gen pwoblèm non, cheri. Ebyen, ok. Pa bliye. M ap fè devan, w a ouvè ke m ap fè devan. Men lè se m sispèk m ap kole, kole, kole. Non, ou pa wè nan lèt m toujou ede w, ou pa ka ede m. Wi. Talè, ou konprann, non, non, depi nan ansanm avèk yon moun la, ou toujou fè stil. Nou la gon moun nan men w ap fè stil. E mwen k bale, e mwen k jete vaz pipi w. Hein, pafwa e mwen k fè twalèt deba w ap fè stil. Sou. Ou konn yon bagay, m bouke avè w, wè m ap fè papa m revoke w. Wè alèz ou twò alèz wi, m ap fè l revoke w. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ann ale, mache, ou mèt ale. Gad figi l non. Bouda kasav. Bon kounya m pa ka manje. Ou ka, ou ka kòmanse. Shit man! Gadon Lady man! Jodi a m ap bon sou sa kanmenm, fò m al lakay Asay, m al fini vòlè l pa jwenn poul, li pran pay. Salut. Salut demoiselle. Salut. Oh, avè m w ap pale mesye? Wi, piske pa gen lòt moun la m pa wè kiyès ki pou m pale avè w m ap pale cheri. M te nan kach, m pa t tande si avè m. Dakò, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Trè byen wi. Piske avan tout bagay se konesans, bon, non pa m se Wid, e ou menm? Mwen se Mia. Dakò. Mia, sa p ap deranje w jis m ta chita kote la? Kidonk, m panse la se yon plas piblik, tout moun ka chita. Bon, mwen m pa jis vle chita pou chita, men m jis vle chita pou m akonpanye. Ok, ou ka chita. Dakò. Anfèt, kòman w fè chita la pou kò w pa gen mennaj cheri? Non. Ou si bèl timoun tankou w cheri, kòman w fè pa gen mennaj vre? M jis pa anvi, jis vle ret sèl. Bon, esansyèlman, n ap viv nan yon tan kòmsi ki trè alamòd, e ke sa m vle di w la, but prefere m di w li dwat. E sa m te vini pou m te di w, ke m te jis vle fè w konnen m renmen w e m ta renmen posede w tou. Ah bon? Oh. M pa kwè sa posib non. Sa k fè sa cheri? Rien. Bon, cheri, ou poko janm tande pale de kout foud? Ou ka ban m yon senp eksplikasyon de sa w di an? Cheri, lè m pale w de kout foud, sètadi nan yon moman m ka tonbe damou yon fanm, epi tousuit si gon vrè amou vre, epi nou ka ansanm, tout bagay ka fèt imedya. Ah bon?